paske tout moun rete lan yon sèl bay, bay, bay. Kowona, kowona, kowona. Oubyen konora m pa konnen an. M pa menm gen kòb menm m pral nan bagay. Bon m gade m wè. Sa si m pa egzanp m achte sa pou yon mamit klowòks, sa pou yon mamit fab, sa pou gwo savon, sa pou alkòl. Sa di m pa gen kòb pou manje? Gad yon tenten mesye! Hey! Antouka papa fò m pwoteje tèt mwen menm pase m pap vin bay maladi sa vin touye m non mwen menm. M kote sòti, m pa ras li, m pa annafè avè l mwen menm tande. Maladi m bò depi pou pran m. Mwen k di w sa, m achte yon. Mwen m mò cho, m cho pou sòti deyò, e pa vre? Gade m pa nan tenten tande papa. Ou tande maladi deyò epi tou w ap goumen w ap bagay ou bezwen sòti deyò. Sa w fè konsa nèg? Sa w fè konsa nèg? Zanmi, fè espò tande papa. Fè espò zanmi. Misye toujou nan, misye toujou nan yon seri de vye bagay ap fè. Zanmi fè respè w, pase maladi deyò frè m, m ap pwoteje, tout moun ap pwoteje afè yo, fò m pwoteje afè m tou. Talè a wè la m sot achte bagay mwen la, m sot achte fab, savon, m sot achte klowòks la, m sot byen byen lave chen m. Si tout moun ap pwoteje afè yo, fò m met chen m an karantèn. Ou wè sa m di w lan frè m? Anben dakò. Dakò frè m lan. Rantre, rantre, rantre.